Hi. I wanna talking about Haiti. Avèk Haiti, avèk politician k ap fè mal Haiti. M pa konn poukisa, paske nou tout soti nan menm peyi, m pa konn poukisa ke Ayisyen avèk Ayisyen ap against Haitian. I don't understand what they do to Haitian people. Nou tout se Ayiti nou sòti. M pa konn poukisa nou pa ka met tèt nou ansanm pou nou fè peyi a mache. Paske sa son wont pou tout Ayisyen k ap fè sa yo, m pa konn poukisa tout sa ap fèt. A politician yo, yo mete 9 politician an Ayiti. I never see on peyi gen 9 moun ki sou pouvwa. Si lòt peyi pa fè l, poukisa nou menm nou fè l? Epi len ap tiye lòt, ki kote w konn wè sa? Epi Sendomeng, Abinader vin pa menm respekte nou, pa pran nou yonn kòm yon moun. Abinader panse l pi moun pase nou, paske li di li ede Ayiti, li di Marco Rubio li ede Ayiti, men m pa wè kote l ede Ayiti la, paske se tiye w ap tiye moun Sendomeng. E moun Sendomeng lontan ki kote yo te konn vin manje, paske lè Jean Claude Duvalier te la, ki kote yo te konn vin pran manje, ki kote yo te konn vin danse nan klèb, se Ayiti. Nou pa te konn fè yo mal, men pouki jodi a, Sendomeng ap fè Ayisyen mal, tiye Ayisyen, detri Ayisyen, maltrete Ayisyen. Li pa fè sans, men Ayisyen gon jan sanwont tou ap mache kay Sendomeng. On moun ap fè mal, ou te mèt te gen ja nan peyi w, m pa pral nan peyi w ankò, paske m ap rete kote m ye a. M ap rete lakay mwen, menm si lakay mwen te grangou. Men Ayisyen te gen lontan yo, m ap mande kote yo ye jodi a, paske se pa menm Ayisyen yo ki te la lontan. Paske nou gen nen nan figi nou lontan. Men Ayisyen jodi a, yo fè tout bagay pou lajan. Yo kite lajan pran devan yo. Travay, rete lakay ou, menm jan ou ka travay Sendomeng ap plante tè, ou ka plante tè an Ayiti tou. M pa konn ki diferans. Paske lontan se Ayiti Dominiken te konn rantre. Poukisa jodi a nou kite tout Dominiken ap derèspekte nou? Yo pa moun pase nou, paske nou tout gen pou pase pa lamò. Menm si w te gen yon koulè wouj, kisa koulè wouj la mean? Nothing. Paske w malad, mwen malad. Ou al lopital, mwen lopital. Ou gen san, mwen gen san. What difference, what different in koulè po, koulè po ak black and nwa? Nou tout same way. Pa gen nou, nou tout ap pase in the ground, under the ground n ap prale. Body a pa mean anyen, kò a pa mean anyen. Se espri w ki mean anpil bagay. Body a pa anyen, paske espri a gen pou l al jwenn Bondye. Si w fè sa pou w fè, l ap al jwenn nan men pla, nan pla men Bondye l ap prale. Men, m pa wè poukisa n ap fè tout bagay sa sou tè a kont, mete pwoblèm sou tè a. Tè a la, Bondye kreye l, nou pa menm konnen kijan Bondye te kreye tè a. Li mete l pou nou tout viv. Poukisa len ap against lòt? Poukisa len pa vle wè lòt? Abinader pran pòz li pi moun pase Ayiti. Li pi bon pase Ayiti. Pa gen moun ki pi bon pase lòt. Paske Bondye kreye nou tout menm jan, menm kalite. Se human beings nou ye. Mezanmi, estap. Estap bagay sa yo n ap fè a. Paske li pa mean anyen. Mezanmi, yo trete Ayisyen tankou nothing. Lè m ap gade sa, that don't make no sense. Epi l ap bay manti. Abinader maltrete Ayisyen. Lage HIV nan kò Ayisyen, fè Ayisyen tout kalite men mete Ayisyen nan truck. Li pa fè sans. Nou tout son human beings. Pa w ap vini demen si Dye ve. Jodi a se pa m, demen si Dye ve se kou pa w. Ou pa konn demen si Dye ve de ki prevye w ap mouri, nou tout gen pou pase l pa lamò. Pouki w ap fè yon lòt mechanste? Paske sa w fè se li w peye sou tè a. Anvan w mouri w ap peye l. Paske tout sa w fè, w ap peye l. Paske pa gen anyen forever. One day you wanna be finish. Tout bagay k ap pase gen pou l fini sou tè a. Paske Bondye ap di sètase. Paske nou fè twòp, nou panse se nou menm ki Bondye. Nou pa Bondye, se lòm nou ye. Nobody, nobody understand. Only God have a power. Nobody have a power. Paske nou tout panse nou ka fè sa nou vle sou tè a. Bondye ban nou pouvwa pou nou fè l. Men demen si Dye vle, n ap peye tout sa, sa nou gen pou nou vini. Menm jan n ap fè mal la, mal la ap vini demen si Dye vle pou nou menm. Paske nou pa fè frè parèy nou mal. Bondye mete renmen, li pa mete hèn, li pa mete jalouzi, li pa mete rankin, maltrete frè parèy nou. Nou gen pou nou pase, Dominiken gen pou pase menm jan l fè Ayisyen, gen pou pase mal pase yo. Paske tout sa w fè w gen pou peye nan lavi a. Estap fè moun mal. Si nou kapab ede, ede. Bondye mande renmen. Bondye mande love. E pou sa Bondye te mouri sou kwa a, se pou love. Paske nou pa gen love nan kè nou. Se sa fè n ap fè mal. Si nou te gen love nan kè nou, nou pa t ap mache maltrete pèp. Paske nou pa pi moun pase yo. Paske nou sik menm jan avèk yo. Nou malad menm jan avèk yo. Nou ray lopital menm jan avèk yo. Nou pa pi moun pase lòt. Nou tout, Bondye kreye nou a son imaj. Li pa kreye yonn, li pa renmen yonn pase lòt. Li renmen tout pitit Bondye. Ke w te nwa, ke w te wouj, ke sa w te ye, li renmen nou tout. Estap fè moun mal. Mwen fin pale avè nou, m pa gen anyen pou m di ankò. Jodi a, si nou renmen tep, si nou renmen, si nou renmen tep la, nou ken eskrav de, Like and subscribe. Like, subscribe de tep. Ok, I love you guys. Thank you.